Mesdames et messieurs, bonsoir, bonsoir, bienvenue sou chanèl Mascotte Info. E se yon plezi pou nou la jodi a. Jodi a, nou vin fè yon ti pale de aktyalite, de sitiyasyon k ap pase nan peyi Dayiti. DCPJ, kòm ou ka wè nan tit la, DCPJ rele jounalis Louko Désir avèk Esaü César pou vin reponn kesyon sou asasina Eric Jean Baptiste, sou yon deklarasyon ke Ti Jean, ke nou toujou lè n tande emisyon Maten Deba, nou tande chak madi, Ti Jean toujou fè yon seri de deklarasyon de moun ki pral viktim, de sa k ap pase. Bon, m ka di yon ribrik d'humour, yon ribrik kote k ap fè moun ri. E bon, m p ap di moun ri sèlman, gen verite k pase nan yo tou. Ok. Rezon ki fè nou pa la, nou la. DCPJ deside rele jounalis yo pou vin reponn kesyon. Mwen menm, kesyon m ap poze tèt mwen, m ap poze tèt mwen kesyon sa a, èske yon jounalis ka sèvi kòm yon sous denfòmasyon oubyen yon, kòman m ka di l, yon sous de ransèyman, ok, yon sous de ransèyman pou lapolis? Mwen menm m ap di non. Jounalis la, selon kòd etik jounalis la, m pa jounalis non, mwen menm, m pa jounalis non. M pa jounalis. Sa m ap di a, m gen dwa ap di l, li gen dwa pa fè sans pou ou menm k ap tande, men yon jounalis pa ka sèvi yon sous denfòmasyon, yon sous de ransèyman pou lapolis. Lapolis, ou gen lajan de ransèyman k ap antre nan men w, ou genyen tout sous yo ou menm, ou gen tout resous yo pou ke ou menm ou kab jwenn enfòmasyon. Yon jounalis tou, selon konstitisyon an, m kwè atik 28-2, ki di ke yon jounalis pa gen dwa pou l revele sous li. Non. Jounalis la pa gen dwa pou l revele sous denfòmasyon l. Ou menm etanke lajistis ki genyen tout sa, tout mwayen yo nan men w. Tout mwayen, ou gen lajan, ou gen pouvwa, ou gen tout sa w bezwen pou jwenn, pou ransèyman, pou jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen. M pa kwè se yon jounalis, oubyen bon, ki kanpe nan yon radyo, ki fè yon deklarasyon, ki di yon bagay, pou rele jounalis la pou vin reponn kesyon, pou vin ba ou enfòmasyon. Sa pa fèt. Epi tou, ok. Èske se Esaü César ki te di pawòl la? Mwen menm m ta renmen poze, lè ke Esaü oubyen Louko rive nan DCPJ, kòm se lwa a, kòm se Ti Jan ki te fè deklarasyon an, e m ka di, kòman, gon fason nou sèvi avè l ann Ayiti, wi, kòman nou rele l? Ok, m ka di ke Esaü se oungan an, ok, and Louko Désir li menm, li se wousi a, ok, se m panse se tèm sa ke yo itilize, sa vle di wousi a li menm ki la avèk oungan an, pafwa ki bezwen pou al regle yon bagay, pou al achte, pou limen bouji, pou fè yon seri de bagay, ke yo konn itilize wousi a, epi wousi a li menm, li konn sèvi kòm entèprèt, pou entèprete sa ke lwa a ki nan tèt ougan an, se ke jan ke, m kwè yo rele yo chwal, ou konprann, ki nan tèt li, pou ke l kapab entèprete pou li. Ok. Kòm yo di ke yo envite Louko Désir epi Ti Jan. Sa komisè gouvènman pral fè lè ke mesye yo rive anba? Li pral fè seremoni pou l rele Ti Jan oubyen ou pa ka pran Ezayi pou Ti Jan? Ezayi pa konn pale de pwòp gre l pa l li menm. Li pa janm pale de li menm, de sa l panse, de sa l konnen. Se Ti Jan ki vini ki fè yon seri deklarasyon, epi lwa a ale. So, pou jwenn enfòmasyon sa yo, men, èske se espri a yo pral rele, oubyen yo pral fè pale, pou rele pou pale, oubyen se Esaü César menm ke komisè a pa pral poze kesyon? M ta renmen konnen mwen menm. Ok, ann di ke yo rive, yo poze Esaü César kesyon. Esaü César gen dwa di non, li pa konnen, se pa li menm ki te pale, se yon lwa ki te pale. Sa w pral fè? Ou pral di Esaü, ou pral di Esaü, rele lwa a pou ou? Ou poze Louko Désir kesyon. Louko Désir, men tèl bagay ou te di. Se pa mwen ki te di l, se lwa a ki te di l. Sa w pral fè? Ou pral rele lwa a ankò? M panse, lapolis an Ayiti, oubyen le gouvernement, oubyen DCPJ, kèlkeswa non nou ka ba li a, mesye, si nou pa ka fè travay nou, vo mye ke nou bay. peyi a yon moun ki kapab, yon moun ki ka dirije, yon moun ki ka jwenn yon mwayen kèlkonk pou dirije peyi a, pou fè sa k posib pou yo fè a. Mieux vaut nou bay peyi a, mesye. Non, sa se yon movèz antesedan ke n ap rantre nan peyi a la. Kòmsi, kounye a la, ok. Sa nou vle fè m konprann la, sa vle di nou kòmanse pral mete baboukèt nan bouch jounalis pou yo pa pale. Si jounalis la konnen enfòmasyon, bon, m ap tande, gen yè, gen yon jounalis, kòman le dimanch, kisa menm, ki te nan, m kwè t ap kouvri yon manifestasyon, ke yo te arete l. Nan arete, lòt jounalis avèk popilasyon, moun pa l k al pote l konkou, gon lòt jounalis ki mouri. Sa vle di ke si m byen konprann, se jounalis ke, jounalis yo sèlman, nou vle fèmen bouch yo pou yo pa pale. E malerezman, nou an 2022, 21èm syèk la, nou pa ka met baboukèt nan bouch jounalis ankò. Sa p ap ka fèt. Nou p ap ka mete baboukèt nan bouch jounalis, paske jounalis yo y ap fè travay pwofesyonèl yo. Bon, byen, byen, m kontan ke jounalis la libere yè swa, yo libere l avèk anpil presyon, e avoka tou, gen plizyè avoka ki te debake, ki t al entèveni pou ke jounalis la ta kapab libere. E maten an la, m te tande l, ki t ap pale nan Radyo Karayib ke li libere. Ok? Men, jounalis ki mouri an, gen moun ki mouri. Sa k mouri an kounye a la? Bon, ou konn sa k pi dwòl la? DCPJ fè yon nòt sòti. Wè nòt sa a tiye m nèt. DCPJ fè yon nòt sòti, fè konnen, di ke jounalis la pa mouri nan komisarya Dèlma 33 a. Li pa t bezwen mouri nan komisarya non. Kote l te pran katouch la? Kote l pran bal? Li pran bal nan komisarya a. Aktyèlman li pran bal la, li tonbe, li tonbe, li te, bon, li te sou mi an, li tonbe anndan komisarya. Nou panse nou entèlijan, nou kouri pran l, nou kouri lopital avè l, epi, ok, jounalis la fin pran bal, kèlkeswa, bon, m pa t wè l, m pa wè l, m pa konn kote l pran bal la, yo di nan tèt, whatever kote l te pran l lan. Si yon moun pran yon bal nan tèt, yon moun fè inèdtan, dezèdtan atè l poko al wè l al lopital. Kòmsi li pa souke, kòmsi ou pa panse l mouri. Kòmsi nòt ou sòti, ou fè konnen ke jounalis la pa mouri nan komisarya a, se lopital Bernard Meuze li mouri. Sa vle di ke, piske li mouri lopital Bernard Meuze, se pa lapolis ki touye l. Se pa lapolis ki touye l. N ap rele jounalis ki te fè yon deklarasyon nan mikwo nan kad travay li, nou rele l pou l al reponn kesyon lajistis. E tandi ke 1 an, 2 ans de cela, avant la mort de Jovenel, il y a des, comment, prophétesses, des moun k ap mache nan radyo, mache nan tout radyo nan Pòtoprens, k ap deklare ke Jovenel ap mouri, se entèl ap mouri, entèl ap mouri. Bon, se Jovenel la yo fè prèske 1 an. Yo gentan detwi l avan l mouri. Nou te janm rele youn devan lajistis? Di m non. Di m kiyès nan youn te rele lajistis? M kwè dam sa, bon, e pa yon sèl dam, e pa yon sèl non, te gen plizyè, m kwè 2 oubyen 3. Ki t ap mache nan tout radyo, k ap pwone lamò Jovenel. K ap pwone lamò Jovenel. Di Jovenel ap mouri, Jovenel ap mouri, Jovenel ap, mwen Jovenel la mwen menm, mwen menm, Jovenel, mwen menm, ou mouri. Ou mouri deja. Ou mouri deja, tout moun konnen ke ou mouri deja. Men, ou konnen se ou menm ki koz ou mouri? Ase, jan de direksyon pa ka fè, menm, dayè m pa t ap kè. M pa t ap kè ou di konsa, wi, se pèsekisyon politik, se, m t ap arete w. Menm jou ou te fè deklarasyon, premye deklarasyon ou te fè nan radyo a, m t ap arete w. Ou pa t ap sòti nan radyo a. Ou t ap sòti nan radyo a, wi, men se la, se pa lakay ou t ap prale. Men li lè si n ap fè peyi pou nou fè peyi. Nou pa ka nan, nou la, tout sa k fèt, se, tout voum se do pou nou. On peyi, nou gen yon diktatè ki pran peyi a, bon kounye a la. Ou konn sa k pi rèd la? Men Ariel kwoke nan gòj nou. Ariel Henry kwoke nan gòj nou. Nou panse Ariel Henry pral leve konsa l ale, li pral leve konsa l kite peyi a l ale, kote l prale? Nou Ayisyen nou konsa twòp. Nou konsa twòp. Ariel Henry kwoke nan gòj nou. Ariel, bon, pa nan Ariel Henry non. André Michel menm. André Michel wi. Vye André Michel. ki kraze yon bò nan peyi, ki te fè deklarasyon si pou Jovenel prezidan, Ayiti ap redwi an sann. E menm sou sann nan, y ap konbat li. Li te fè deklarasyon, li te di konsa, Jovenel gen pou l sibi menm sò avèk Vilbrun Guillaume Sam. Li fèt. Li fèt. Don Kato kanpe fè tout deklarasyon, di ke Jovenel p ap pran, p ap rive tèl mwa, p ap rive tèl lè. Li fèt. Kòm komisè gouvènman an te deja gen pwoblèm li a Louko Désir, li pwofite pran sa pou l kontinye pèsekite jounalis la. Men, antesedan sa a, m pa kwè l ap bon non. M pa kwè l ap bon. Paske, si se konsa, n ap chèche mwayen pou nou ka detwi yon moun, li p ap bon pou ou non, komisè gouvèneman. Li p ap bon. Dayè, m pa konn Louko Désir, m pa konnen w, m pa konn Esaü César, sèlman m konn tande yo nan yon emisyon radyo. M pa kwè entesedan sa a w ap rantre la a, nan sa w ap rantre a, ke l ap bon pou ou. Ou gen pwoblèm ou a Louko Désir, regle pwoblèm ou a Louko Désir. Ok? Mwen menm, etanke komisè gouvèneman, m tande yon moun, bon, ann di ke m tande yon jounalis fè yon deklarasyon sou yon radyo. Mwen menm etanke gouvèneman, komisè gouvèneman, si m bezwen enfòmasyon nan men w, m ap jwenn li. Si se yon bagay ou konnen, m ap chèche konnen si se yon bagay ou konnen. Kòman m pral fè sa? M gen telefòn ou. Dayè telefòn Louko Désir piblik, tout moun genyen l. Telefòn Esaü César piblik, tout moun genyen l. Telefòn Josué, ko-animatè emisyon sa a, li piblik, mwen menm m genyen l. E telefòn Pierre Martin Tatout, ansyen depite, telefòn li piblik, tout moun genyen l. Komisè gouvèneman, ou tande yon bagay ki di nan emisyon an ke ou ta renmen enfòmasyon de li. W ap pran telefòn ou, ou rele Louko Désir. Etanke jounalis, eskize m, etanke jounalis, Louko, ah, monchè, m tande yon bagay la, m tande yon deklarasyon ki fèt nan emisyon lan, m ta renmen konnen. Èske se yon bagay ou konnen? Sa k gen, sa k pase, pale avè m. Li menm etanke sitwayen, ou rele l hors de micro, lè sa l pa jounalis ankò, li se sitwayen peyi a. Hors de micro. Ou konnen, si l gen bòn volonte, li konnen yon bagay vre, l ap di w li. Si l gen bòn volonte, ou tande byen m di w sa. Se yon sitwayen peyi a ki gen bòn volonte, l ap di w ke, bon, komisè, se pa yon bagay kòmsi m konnen non, oubyen se, men sa m tande, men sa m tande, men sa m tande. Okontrè, lè enfòmasyon sa yo bay sou radyo a, m kwè Eric Jean Baptiste oubyen nenpòt moun ke deklarasyon sa ta fèt sou li a, li tande l. Li tande l. Èske lè ou di l sa, se sa ki oryante ke zak la al fèt? Non. Dayè, Eric Jean Baptiste mouri, m pa pral akize Eric Jean Baptiste, m pa pral krache sou kadav li pou m al di ke li te konnen sa k t ap rive l la. Non, m pa pral di sa. Men, etanke, bon, kilè, yè m ap pale avèk yon sitwayen ki di m ke Eric Jean Baptiste se yon nèg ki t ap finanse le gwoup Ti Lapli kont gwoup Ti Makak. E se zòn anba ke tout biznis Eric Jean Baptiste ye, li pa gen chwa, fò l ta sipòte gwoup gang yo, gwoup gang sa yo pou biznis li ka pwoteje. M ka konprann ou, m pa gen pwoblèm. Men, si w ap pwoteje biznis ou, poukisa w pa pwoteje tèt ou? Si w pa la, kiyès ki pral jere biznis lan? Pwoteje tèt ou avan. Ok? Gang Ti Makak ki tiye Eric Jean Baptiste, ki te anfas lòt gwoup Ti Lapli, Izo yo, bagay sa yo, m pa konnen. M pa konnen kiyès ki anfas lòt, kiyès pa anfas lòt. Kòman ou panse w ap finanse yon pati kote biznis ou ye, epi ou konnen zòn kote ou rete a, epi gen yon lòt gwoup gang la, epi ou panse kounye a de gwoup gang sa yo an konfli, ou panse ou an sekirite? Paske ou gen yon machin blende nan men w nan nivo 4, ou panse sa ou an sekirite? Ou konprann? Men yo rantre, men yo fann tèt ou avèk tout sekirite w. Ou nan machin blende. Men, zam nan pèse machin blende a. Paske ou pa t pwoteje tèt ou. Ou te bay materyèl ke w ap antre lajan yo plis valè ke tèt ou. On nèg tankou w ou pa ka gen on sèl grenn sekirite nan machin avè w. Ou konnen kiyès ou ye. Èske se ou menm ki te pran sekirite a pou tèt ou oubyen se RDNP ki te ba ou l? Ou se, m kwè, sekretè jeneral de yon pati de, yon pati politik, RDNP, ki te fonde pa François Leslie Manigat pandan l te an egzil. Ok? Kòmsi ou on nèg nan tranp ou, w ap sekirize biznis ou e tèt ou. Sonje sa k te pase deja. Yo te tire sou ou deja, ou te pran katouch. Sa k te pase avèk pitit ou. Ke, bon, tout moun t ap di se yon film, bon, m pa t konnen. Sa k te pase deja. Kòmsi ou pran tèt ou, ou bay biznis ou plis valè ke tèt ou. Biznis yo tout ap pase. E ou ka refè biznis lan nenpòt lè. Men ou p ap jwenn yon vi ankò. Ou mouri, ou mouri pou je w. Dayè, mwen menm m pa gen pwoblèm avèk dcpj k ap fè travay li. W ap fè travay ou a, okontrè l bon. W ap ede popilasyon an, w ap fè travay ou, m panse ke sa se yon bon bagay. Men, lè w ap fè travay la, fè l byen. Fè l byen paske gen bagay ou ka fè demen si Dye vle ki kapab vire kont ou. Nou tout konnen ou te gen pwoblèm deja avè Louko Désir. Kounye a, moun yo kapab tou pwofite pou di ke, bon, se pwoblèm ou te gen a Louko Désir, ou jwenn yon okazyon pou petèt ou anvi mete Louko nan prizon, oubyen ou anvi akize Louko de yon bagay, ou pwofite. Si yon moun di sa, èske ou ka kont li? Si yon moun di se sa w ap fè, se sa ki pèmèt ke ou rele mesye yo devan lajistis pou vin reponn kesyon sou yon deklarasyon ki te fèt nan emisyon an, mwen menm m te tande l. M te tande l. Dayè si gon pati nan emisyon Maten Deba ke m pa negosye, se Ti Jan chak madi. Epi, l ap fè w ri. Yon seri de bagay l ap di, w ap mande kote l jwenn yo. L ap fè w, I mean, kounye a la, bon, ok. Mwen menm m ta renmen konnen. Lè Ezayi rive nan dcpj, kisa w pral fè pou yon Ti Jan? M swete m jwenn, m swete m gen jounalis ki la, ki pran seremoni an pou mwen, paske fò m konnen. Se yon espri w rele wi. Si l rive l di w konsa, ah bon, komisè, se pa mwen ki te pale, se Ti Jan ki te pale, m pa konn anyen nan sa w ap di a. Sa w pral fè? Enben, kounye a la, fò gen seremoni, fò gen kleren, fò gen, kòman, balèn pou w kapab rele Ti Jan. Non. Mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk travay ke gouvèneman ap fè, travay ke komisè gouvèneman ap fè. Se byen. Se byen. Men pandan w ap fè travay la, komisè, fè l byen. Fè l byen. M pa t wè kote w te rele pèsonn. Bon, byenke se pa ou ki te la. Ok. M ap ba w kredi sa a. M ap ba w kredi sa a. Se pa ou ki te la sou Jovenel lè bann pwofetèz yo t ap mache sou tout radyo, t ap pwopaje asasina oubyen lanmò Jovenel Moïse. Ou pa t la, m pa di w anyen. M pa ka ba w bon chay la, ou pa t la. Petèt si w te la, ou te ka fè menm bagay la. Ou te ka rele dam nan tou e pou vin reponn kesyon. Bon, e pa dam nan, e bon sè l. Gon sè Beatrice, bon, antouka, sa yo pase, ann pase sou yo. Sa yo pase deja, Jovenel mouri deja, nan enbesil li, li mouri deja. Nan pran pòz nèg andeyò li, li mouri deja. Aristide ta mouri. Si Aristide te sòt menm jan avè w Jovenel, li t ap mouri tou. Ou pa Aristide jodi a? Men Aristide la jodi a. Malgre li te an egzil, li retounen nan peyi l. Aristide pa sòt menm jan avè w. Ou aksepte pou te mouri pou la patri. Kèl patri? Mwen menm, m pa di w, mwen m pa gen pwoblèm, m te ka mouri. M te ka mouri. Men avan m mouri, monchè, gen moun ke mwen menm fò m te rive sou yo. Epi, an Ayiti, ou tande gen Pierre Espérance, bon, m p ap site non, m p ap fè pèsonalite a, eskize m si m te gentan site non Pierre Espérance. Gon dal moun, politisyen, moun dwa moun ki toujou kanpe ki di w gen 7 oubyen 6 fanmiy ki kenbe ekonomi peyi a nan men yo. Se yo menm ki nan ladwàn, se yo menm ki nan ayewopò, se yo menm ki tout sou tout, e yo menm tout gwo kontra, se yo menm ki gen nan gouvènman. Yo ki nan kouran, yo ki nan gaz, tout nèg sa yo, yo la, ok. M panse ke tout moun konnen nèg sa yo. Prezidan pase, depite pase, senatè pase, yo tout di w konsa, se 5, 6, 7, 8 fanmi, jiska 11 fanmi ki kenbe ekonomi peyi a nan men. Men yon jou, yon jou, youn nan nou pa janm kanpe pou nou di ke men 12 fanmi sa yo, men 11 fanmi sa yo, men 5 fanmi sa yo. Site non yo. M panse si nou site non yo, popilasyon ap fè rès la. Popilasyon ap fè rès la. Mwen, wè, si yo pa tiye Jovenel, wè avan manda Jovenel te fini, Jovenel t ap avili tout. Yo konn sa. Jovenel di l foure men l nan yon tou. Sou yon koulèv 7 tèt. 7 fanmi an. Men Jovenel tou te lach. Li te di l koupe 3 nan yo, rès ti rès la pou pèp la. Ou te lach tou. Pito w te pale, kounye a ou mouri avèk tout sa yo nan kè w, ou mouri avèk tout sa k ap pase nan peyi a nan kè w. Dayè bon, sa k pi rèd la, tout sa w te dokimante, yo pran yo. Tout sa ke yo te dokimante, bon, yon peyi, mezanmi, yon peyi kote ke menm prezidan, tout sa l ap ekri, tout sa l genyen kòm dokiman e sou papye. Pa menm gen kòmsi yon sistèm de done, yon baz de done kote tout bagay depi w bezwen l w ap jwenn li. No. Yo chèche dokiman, y al lakay Jovenel, yo tiye l, apre sa yo chèche dokiman, yo pran dokiman yo. Kounye a la, si te gen dosye k t ap prepare, kounye a tout dosye sa yo kote yo? Yo tout disparèt. Yo tout disparèt. Pakè menm kase, ou tande tout dosye. Donk, antouka, peyi Dayiti, m pa kwè, m pa optimis, m pa di ke tout peyi Dayiti p ap janm chanje, non. Men, petèt pitit pitit mwen ka wè l. E m di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi. Pitit pitit mwen ka wè l. Petèt wi. Paske lè w gade Ayiti, se rantre l ap rantre dan labim. Nou ap rantre nan yon tou ki fon. Chak jou w leve, w ap mande, w ap poze tèt ou kesyon, èske nou ka rive pi ba? Èske sa ka pi grav demen? Epi nou wè chak jou nou leve epi n ap fonse, n ap fouye tou, n ap antre, n ap fouye tou, n ap antre. Epi sa k pi dwòl la, n ap di se ameriken, se nasyon etranje, se moun lòt kote ki fè peyi Dayiti sa. Sa nou ye, nou moun? M panse si nou moun, nou pa ka pran chay, nou pa ka nou menm n ap detwi pwòp kay nou, n ap detwi pwòp pitit nou, n ap detwi pwòp fanmiy nou, pwòp frè nou, pwòp sè nou, pwòp paran nou, aprè sa nou kanpe nou di se vwazen an ki te di m fè l. Vwazen an ki te fè m fè l. Vwazen an ki te fè w fè l. Ou gen pitit ou, ou gen kay ou, vwazen an di, eh, vwazen, konn sa k pase menn, kay ou a, m pa renmen jan l fèt la non, kraze l. M a ede w konstwi l. Epi ou menm kòm enbesil, kòm pitit bouki, ou kraze kay la, aprè sa, vwazen an pral kanpe, l pral di, ba mwen tou si te kraze, ou konn sa vwazen an pral kanpe l di? Monchè, ou kraze kay ou, degaje w, konstwi kay ou. Ou ka rele l lajistis? Èske l te vin lakay ou, l te vin kraze kay ou? Non! Nou kanpe, nou pa vle kòmsi responsabilize tèt nou, nou pa vle pran responsabilite nou etanke pèp, etanke, ann di ke, etanke senatè, depite, prezidan, direktè jeneral, minis, nou pa vle pran responsabilite nou, nou met chay la sou blan. Nou chita la, n ap blame blan etranje, n ap blame blan, n ap blame blan, n ap blame blan. Men nou pa janm pran responsabilite nou pou nou konnen ke se nou menm ki pwoblèm nan. Jou n a pran konsyans, n a wè ke se nou menm ki pwoblèm Ayiti, nou menm Ayisyen ki pwoblèm Ayiti, Ayiti a gon chanjman. Men toutotan ke nou poko janm ka pran konsyans, nou poko janm ka wè se nou menm ki pwoblèm nan nan peyi Dayiti, Ayiti pap janm avanse, Ayiti ap toujou rantre nan tou, n ap toujou rete kòm pèp mandyan nan Karayib la. Tout sa nou bezwen se moun ki pou fè l pou nou. Se moun ki pou fè l pou nou. Dayè, Ayisyen an ap mache, l kase pye l nan yon wòch. Se yon fanmi li rele, li di kase pye nan wòch pou voye kòb pou li pou l al lopital. Ou konn sa k terib la? Nou tèlman kòmsi pa responsabilize tèt nou. Moun nan ka pa, moun nan ka voye 100 dola ba ou jodi a. Demen si Dye vle ou kase pye w, 100 dola ki te nan men w lan ou pa pran l pou al lopital. Fò kòb lopital la vini avan. A, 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 a pa. Toutotan ke nou pa pran responsablite nou etan ke pèp. M tande n ap rele kò tèt nou pèp souvren, pèp endepandans, nou se, nou endepandan, nou sesi, nou sela. Vè kèlè? Wi m p ap dedwane ameriken. Wi m p ap dedwane lè fransè. Wi m p ap dedwane lè kanadyen. Wi yo kontribye nan nan tiye nan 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 detwi peyi a. Wi yo kontribye. Men avèk kiyès yo fè l? Èske se yo menm ki desann a pwòp men yo, a pwòp sa yo genyen, yo rive yo detwi peyi a? Non, se pa yo. Ou menm etanke pèp sòt, ou menm etanke ou pa moun, yo itilize w pou detwi pwòp peyi w. Ou pran 50 000 dola, ou pran 100 000 dola, ou pran 1 milyon, l ap rete. Li p ap rete. Lè l fin pase kounye a la, ou wè, ou bezwen yon 50 000, yon 30 000, yon 50 000, yon milyon ankò ou pa ka jwenn li. Kounye a ou pral vire, ou pral di konsa se Ameriken ki mete w nan sa w ye a. Non, paske w te grangou, ou se yon pèp grangou. Ou kite manje pran tèt ou. Bon, vrèman, vrèman, pafwa, pafwa w ap panse, w ap di, èske se moun nou ye? Èske se moun nou ye? Si nou te moun, m panse ke gen bagay ke nou pa t ap aksepte l, nou pa t ap pran l nan men pèsonn, kèlkeswa nasyon l ta ye a. Epi n ap kanpe, n ap di, wè, nou se, nou se, nou se pèp souvren, nou se, nou se si, nou se la. Hein? 27 000 kilomèt kare, yon ti, yon ti bagay, yon ti pla men. Nou pa ka dirije l. Nou pa ka fè anyen pou li. Kèt mesye. Mwen m ba w garanti. Ou wè, pran, pran yon eta nan Etazini. Kite m pran Miami. Miami se youn nan eta ki, you know, ki plis konstwi, paske, bon, avèk New York, ki plis konstwi nan Etazini. Ou ta leve tout Ayisyen nèt ki genyen an Ayiti. Wè, wè, Etazini ki fin prepare yo, eta a ki tou konstwi, tou pare, di tout Ayisyen, m ap ba w Miami, epi m pral pran Ayiti. M ap ba w garanti. Nan mwens ke 5 an, wè, men sa m di nou, nan mwens ke 5 an, w ap wè Ayiti vin pi bèl ke Miami, Miami ap vin, Miami ap vin pi lèd ke Ayiti, ke jan Ayiti ye la kounye a la. Paske se nou menm Ayisyen ki pwoblèm nan. Kèlkeswa kote nou ye, nou detwi l, nou fè l tou vire an fatra. Epi apre sa, n ap bay moun panse saj, chaj, se lòt nasyon ki fè nou sa. Men nou pa janm, nou pa janm gade nou nan glas pou nou wè jan nou lèd. Nou pa janm gade nan glas pou nou wè jan nou lèd. Chak prezidan k monte, li pa bon. Voye l ale. Lè l pa vle ale, kraze peyi a. Epi anpil nan nou, anpil nan nou menm, anfen, anfen, ok, anfen. M pa wè egzakteman sa m ta pale, sa m ta di ankò. Sa, bagay la fè m mal, men, malerezman, sa m ka fè? M pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen. Men, m swete yon jou, yon jou, nou menm pèp ayisyen, n a va pran konsyans. N a va konnen ke peyi Dayiti, se pou nou l ye. Tout Ayisyen, se frè ak sè nou ye. Nou dwe antann nou pou nou jwenn yon metòd, yon mwayen pou nou retire Ayiti nan twou ke l ap efondre de jou an jou. Chak jou, nou wè Ayiti ap rantre nan twou, rantre, rantre nan twou pi fon ke jan l te ye. Epi chak fwa n kanpe, n ap di se lòt nasyon ki fè nou sa. Se blan, se sesi, se sela. Men nou pa janm wè ke sa n ap fè yo se de tèt nou n ap detwi. Si. Sou Jovenel Moïse, yo vin a yon Fantom 509. Kèt mesye! Fantom 509 ki parèt, ki detwi tout byen Leta. Depi se sa Leta te posede, kòm machin, ki nan lari a, Fantom 509 boule tout. Epi w ap aprann, yo te di w se yon bann ansyen polisye, ki te genyen ansyen polisye nan yo, e poutan, se te les gangs de Vitelhomme. Ou konprann? Peye gang Vitelhomme pou kraze peyi a. Mwen menm, toutotan ke nou menm, pèp ayisyen, nou pa pran konsyans ke Ayiti se pou Ayisyen li ye, nou pa pran konsyans ke nou se frè ak sè, nou pa gon pa n ap fè. Nou pa fè yon pa paske Ayiti se detwi l ap detwi. Se detwi l ap detwi. N ap bay Ameriken pote chay, se yo menm ki koz peyi a detwi, se yo menm ki peye pou detwi l, men si yo peye m pou m detwi kay papa m, m pa ka di se Ameriken ki detwi l. E si papa m konnen tou, se mwen menm vwazen an peye pou detwi kay li, papa m pa detwi m, papa m pa moun. Papa m pa moun. Si vwazen an peye m pou m detwi pwòp mezon papa m, kote m leve, kote m grandi, kote m fèt, kote m manje, kote m bwè, papa m konnen li pa detwi m, papa m pa moun. Papa m pa moun. Epi nèg ki fin detwi peyi a ankò, se yo menm ki gen solisyon. Pwòp yo menm ankò ki gen solisyon an. Akò sesi, akò, bon, wè bann akò sa yo. Alò, eskize m. Wè bann akò sa yo k ap kreye nan peyi Dayiti. Tout akò sa yo genyen, se yo menm ki pral detwi peyi a plis. Ase, si m gon akò, akò pa m nan pa pase, m pral kanpe kont yon lòt akò ki pase. Bann ti pati politik nan valiz sa yo gen an Ayiti an. Si yo pa fè yon jan pou yo retire yo, Ayiti p ap janm gen stabilite. Pa egzanp, si m gon pati politik, m voye yon moun nan eleksyon, li pa pase, m konteste. Lè m konteste, kounye a ou pral tande m bezwen fè manifestasyon paske se depite m ki te eli, se senatè m ki te eli, se prezidan m ki te eli, jodi a prezidan sa m pa rekonèt li. Menm jan Lavalas toujou fè, Lavalas pa janm rekonèt yon prezidan an Ayiti. Aprè prezidan ki eli sou Lavalas. Epi n ap pale de peyi, n ap pale de pèp. Mwen menm, m p ap preche vyolans pou ke moun ta atake politisyen, ansyen senatè, ansyen depite. Non, m p ap preche sa. Men nèg sa yo, nou ta dwe mete yo enkonfòtab, nou ta dwe fè yo enkonfòtab nan peyi a. Nèg sa yo twò konfòtab. Nèg la, manda l fini, li di l p ap kite palman an. Yo anpeche l antre nan palman an, tout sa palman an te genyen ki nan men l, li kenbe yo. Ebyen, n ap pale de peyi. N ap pale de peyi. Kilè n ap fè peyi sa a la? Toutan ke nou poko deside fè peyi, kòmsi nou poko pran sa yo, ou menm ki etanke palemantè ke pèp la vote pou al reprezante l nan palman an. Toutotan ke nou poko kapab chwazi moun pou nou vote pou al reprezante nou nan palman an, nou fenk kare nan sa nou ye a. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M p ap viv ann Ayiti. M pa gen pwoblèm pou m kache, pou m pa janm met pye m ann Ayiti. Paske nou p ap fè peyi. Sa m pral chèche? Malerezman, m gen papa m toujou ann Ayiti. M gen frè, sè ann Ayiti. Men, m pa pral pèdi lavi m pou yo nan yon peyi salopri konsa. M al pot tèt mwen ale pou bandi kidnape m, pou bandi touye m. Non, m pa prale. Antouka, sa se yon ti parantèz. E se te yon plezi pou m te pase fè ti videyo sa. E m ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl Maskòt Enfo a, ale sou YouTube ak Facebook. Fè sa kounye a la. Abòne ansanm avèk nou, sipòte nou pou nou kapab kontinye pote bèl ti, kèk ti enfòmasyon pou ou, bèl ti videyo pou ou. Se te yon plezi. Non pa m se Aka Bleu Blanc, jan w wè l ekri a. Ale babay.